Bon, m al kot misye anndan, m ka esplike misye sa. E sa m tèlman al dòmi ta, mesye, dòmi tèlman nan je m lanmèd la. Nan je frè m. Men nan kisa w mete pou w dòmi ta konsa? Non, la telefòn sa menm, yon fanm wi menn k ap ede anmède m pa renmen manzè menm. Yon fanm? Ou gen fanm ou pa di frè w non. Non pa mwen kòmsi manzè ap ekri avèm men e pa mennaj mwen, pa mennaj mwen pa manzè genlè renmen m men m pa sou sa menm. E wi. Yo vre sa k genyen menm? Ebyen panse nèg ap panse sèlman. Ou konnen ti fanm nan ap domine m anpil mesye. Sa domine w anpil vrèman. Menm mwen menm sa domine m vre wi. Yo, antouka m gen yon pawòl pou m di nou. Ah men, se konsa yo ye. Ou te, kiyès ki te met manje, pa ou te mete l? Wi, se pa ou te mete l. Tout gade m ap rele fanm nan mesye, m di fanm nan vin chita sou chèz bò si. Ou fanm nan pa chita sou manje a mesye. Ou egzajere papa, ali ou pa ta ka manzè pa ta ka wè w ap manje. Pi mal la mesye, manje a cho ankò menn. Li te pou pran kannen mouda l sou kò l. Sa pase deja, ann kite sa. Frè bon m di w yon bagay. Bon, ou gen yon fi, ou prezante m, ou prezante matomann li. Pa sa? Wi, ou konprann nèg gen respè pou nou mesye, si m gen yon fanm, m sipoze se tou nòmal pou m fè bagay sa yo. La ou toujou di nou renmen n anpil. Ok, banm pran yon egzanp ansanm avè w. Mwen m la, matomann la, nou pa konnen anyen de fanm nan. Bon, si toutfwa ou menm ou ta malad. Ah bon? Ou ta bezwen yon bagay nan men l kèlkonk. Si m ta malad? E, manzè gen yon sè l. Li gen yon sè. Apre sa, e si toutfwa ke manzè ta malad oubyen m ta malad, m pa gen, kòmsi m pa ka al kote l la, m ap itilize telefòn. M pral kote l a telefòn. Oubyen m rele li, oubyen mwen ekri l, mwen di l m gen pwoblèm pou vin kote l. Ou pa konprann non? Ya, on zo bagay. Mwen konnen telefòn nan tou. E si nan moman an li dichaj? Si l ta dichaj? Sa w ap itilize kounye a? Bon. Èske ou panse w ap ka itilize matomann? Oh, kòman l ap fè itilize m? Kote m konn fanm ni an rete? Ya! Sa w di m nan se vre, fò m ta montre nou kay fanm nan, oubyen fò m ta endike w kot fanm nan rete a, vle di si m ta gen yon pwoblèm vre, pou mwen kapab fanm nan. Ya, e sa l ye. Ou konprann? Sa se yon erè m t ap fè vrèman, paske si m malad, mwen malad pandan m malad la, mwen pa t gentan montre w kay fanm nan, epi fanm te fè mwen vin gen pwoblèm. Ou konprann pase? Fanm nan p ap konnen, fanm nan, pou fanm nan, l ap panse m kite l. L ap panse se may oubyen se manje m fin manje nan yon sans m te gentan manje. Ou pa konprann non? M pa bay tèt ou manti non. Non cheri, m ap panse pou ou. Bon m fè yon ti poz pou rete. Wi, sa t ap trè enpòtan. M ap gentan di w sa nan semèn nan. Bon, nan semèn sa nou tou la. Ou ta di nou nan riyèl bò boulanje men kòman valè kay ki gen dèyè sa. Èske nou rekonèt kay Ti Pako? Ti Pako e Ebenis, patnè Ebenis lan. M konn kibò, m wè kibò w ap di a. Ou rekonèt mèt Jan Chal? Se pa patnè e nwa non, patnè wouj la. M wè kiyès. Ou wè fanm nan, ou wè gen yon kay ki gen yon pakèt flè baz. Devan l. Li gen ti flè menm jan nou gen e flè sa yo la, men flè pa l yo yon ti jan pi bèl. Depi w rive kay fanm nan, depi w nèk rive, w ap wè kay la yon kay kòmsi yon bèl bagay. Ou konprann? E nimewo l pa gen nimewo? E li pa gen nimewo, ou konn kay Ayiti pa gen pa nimewote. Nimewote sèlman depi w rive men toujou gen yon ti machin pakin lòt bò a bay. Depi w annik rive, e depi w parèt, se sa w mande pou Love G. Ou konprann? Epi w ap jwenn kay la nòmal. Wi, pa gen pwoblèm non. Ou konprann? Depi w annik pase isi, ou pase pa anlè, e toujou kafou sa. Branch sa toujou mete w lakay manzè, branch sa ankò pase anwo, w ap toujou jwenn menm bagay la ankò. Dakò. Ou konprann non? Ya. Ya gen sa n te bezwen di nou sèlman. Men sa k gen, m fatige men m ap fè w antre nan chanm mwen la. Ebyen, ale non. Sa. Kite nou mesye. Ale non bwa. Al pase ou menm, m wè depi talè w ap panse, al pase menm. Hein? Pa gen anyen non. W ap panse de se kòman lavi ap malmennen w? Lavi ap malmennen m, mwen di sa wi. Ou konnen se vre men nou tout se 3 frè n ap viv nan kay men kòmsi manman nou pa la men. Ou konprann se mwen ki pi gran. Epi w ap wè men kòmsi se pa gen anyen n ap fè. Bon la men, mwen ki gon demi dola mwen, misye di l ap ban mwen, m panse l ap gentan ban mwen, misye ap fè kaka men. Ebyen, lage sa nan men Bondye men. Ou konprann? Non cheri m ap panse. Bon m pran ti poz. Non cheri, ou pa bezwen fè tout sa m ap panse. Li pa gen nimewo, ou konn kay Ayiti pa gen pa nimewote. Nimewote sèlman depi w rive men toujou gen yon ti machin pakin lòt bò a bay. Depi w annik rive, e. Yo parèt, se sa ou mande pou Love G. Ou konprann? Epi, Kout kay la, wi. Shit, m ap kriye w mwayen. Shit, man. Prizon sa a toumante m anpil, anpil, wi. Sa m ta fè la? Kòm Wando deja esplike m lokal la, bon m al kot fanm nan. M panse y ap pi senp pou mwen. Poko nan rèl la sa toujou. M pral fout lòt bò. Se esplike Wandal. M pral lòt bò, m pa pou m si m te ka wè manzè menm. Kisa m ta dwe fè? M ap panse ak fanm nan, m pa ka rete ankò, m pa ka viv san li. Tout sa m ta fè, m ta sipoze al kot fanm nan pou m al pale ansanm avèk li. Mwen renmen li, so se sa m ta sipoze fè la. Bon m antre nan chanm nan, bon m al met rad sou mwen, pou m ka al kot fanm nan. M ap kite mesye yo la, epi aprè m a pale avèk yo. Sista, depi aprè midi mwen prèske pa pran ti pwomenad m janm konnen. Ah sista, m pa mache, men ou konnen, m pa gen lajan, m pa moun k ap pran wout la pou kont mwen. Si m bezwen yon bagay.